Si w te enskri nan inivèsite UNILA, pandan ke w ap gade videyo sa, ou kapab moute sou sit UNILA a, ki se SIGAA UNILA PSI. W ap konekte ansanm avèk kont ke w te genyen an, ki se peyi de rezidans ou, nimewo idantite ke w te fè enskripsyon an, li kapab nimewo kat elektoral oubyen paspò, egzakteman sa w te fè enskripsyon an, epi w mete modpas ou, epi w aksede ansanm avèk kont lan. Oubyen si w bliye modpas ou tou, ou kapab fè modpas ou bliye, y ap voye yon modpas pou ou dirèkteman sou email ou, e avèk modpas sa ou kapab arive konekte pou al verifye sitiyasyon dosye w la. Gen anpil moun ki moute sou kont yo, yo wè ke yo klasifye, men gen anpil moun tou ki moute ke yo wè yo diskalifye. Si w se yon moun ki klasifye, ou la pou tann lis pwovizwa klasifikasyon an ki ap sòti nan dat ki ap 16 septanm 2026 lan. La a, w ap tou kòmanse gen yon ide de pozisyon ke w pral pozisyone nan lis final klasifikasyon an. E ou menm tou ki diskalifye, kisa w pral fè? W ap ret tann dat ki ap 16 septanm lan, ou kapab resevwa yon imel oubyen ou moute dirèkteman sou kont ou an, w ap wè egzakteman rezon ki fè ke ou diskalifye a. E lè sa a, w ap verifye egzakteman atik ki fè ke ou diskalifye a, ou prale dirèkteman nan edital ki te pibliye pou PSI 2027 la, ou pral verifye menm atik sa pou wè pou ki rezon ke ou diskalifye. Ou pral gen posiblite pou kapab fè rekou. E rekou lan, li pral depann de atik ke ou menm ou pa respekte an. Pa egzanp, si son dokiman ke ou te bay ki pa lizib, kounya ou pral pran san w pou skane dokiman sa byen e pou kapab redepoze l sou sistèm nan san pwoblèm. Ann ta pran pa egzanp fich de deklarasyon an, ou pa t ranpli l ansanm avèk plim, ebyen ou wè ke nan atik la lè w al gade ou wè se fich de deklarasyon ou gen pwoblèm, kounya kisa w ap fè, w ap pran fich de deklarasyon an ki dirèkteman nan edital la oubyen nan lyen videyo sa ke w ap gade a la dirèkteman sou YouTube oubyen sou Facebook, w ap telechaje edital la e w ap pran l, w ap enprime l, w ap ranpli l avèk plim, w ap skane l, w ap depoze l sou sistèm nan ankò. Depi nan menm dat 16 septanm lan, ou kapab kòmanse fè rekou si w se yon moun ki diskalifye. Rekou sa, w ap gen posiblite pou fè l 16 septanm lan jiska 20 septanm. Si w pa gentan fè l nan peryòd de tan sa, ou p ap kapab fè rekou ankò e w ap tou pa fè pati de rès pwosesis la. E nan dat ki pral 29 septanm 2026 la, se dat sa ke tout moun ki te fè rekou pou yon dokiman ke yo te gen pwoblèm, ebyen ou pral konnen si UNILA asepte rekou sa nan dat ki ap 29 septanm lan. Li ka asepte rekou w lan, konsa tou li ka pa asepte l. Si toutfwa ke l asepte l, non w ap fè pati lis final klasifikasyon an k ap pibliye nan menm dat 29 septanm sa. Pa bliye, depi nan lis pwovizwa w la, ou menm ki wè w klasifye, w ap tou gen yon ide si toutfwa ke ou seleksyone ou pa. Sa pral depan de kantite moun ke ou konnen y ap pran nan opsyon an. Si y ap pran 17 moun nan tèl opsyon, ou wè w pozisyone an senkyèm, ou wè w pozisyone an twazyèm, ou mèt tou met nan tèt ou a 95 pousan ou s on moun ki arive seleksyone. Pa bliye, toujou konekte avèk kont Fetus Community yo, yon fason ke pou pa rate oken okazyon pou rantre isit nan peyi Brezil. Ou menm ki Brezil, ki Chili, ki nan lòt peyi etranje ki bezwen voye kòb ou dirèkteman an Ayiti, ou kapab kontakte LM Mart Center nan nimewo sa ki pase la, di e Fetus ki voye w, y ap jere w kòrèkteman. Ay!